Nou salye tout manm, tout fidèl, tout zanmi Legliz Batis Bere. Non pa m se Pastè Jeanty. Nou la nan Legliz Batis Bere kote n ap sèvi Bondye depi 11 an mwen menm. E legliz la li menm ane sa a ap selebre 33 zyèm anivèsè li. 33 zan. 33 zan depi Legliz Batis Bere tabli nan Dèlma 43. E pou mwa davril sa, n ap selebre anivèsè nou. N ap selebre l pa menm jan n te konn selebre l avan, men yon fason diferan. Yon fason diferan paske objektif nou se pou nou kapab gen yon kominyon fratènèl ranfòse pandan 33 zyèm anivèsè sa. Nou ape raple nou ke nan 33 zyèm anivèsè sa, nou chwazi yon vèsè ki vini sou kè nou pou sèvi kòm yon tèm pou nou. Se nan Esdras chapit premye vèsè 5, kote li di, Tous ceux dont Dieu réveilla l'esprit se levèrent pour aller bâtir la maison de l'Éternel. E se yon istwa ki byen bèl paske li montre nou ke Bondye fidèl. Anfèt, Bondye te bay Jeremi yon pwofesi 70 an avan pou l di yo ke pèp la ap retounen soti nan legzil. Epi lè 70 an rive, efektivman, pèp la soti ann egzil e retounen. E pou ke l te ka retounen an, Bondye reveye lespri wa a, wa Siris, epi li reveye lespri pèp la tou, pou ke yo te pran dispozisyon pou yo t al fè travay sa. E se sa ke n ap swete pou nou tout, ke nan okazyon sa a, Bondye kapab reveye lespri nou pou nou pran a kè pwojè ke l genyen pou nou e pou nou nan Legliz Batis Bere, pou ke nou kapab genyen yon lòt nivo kwasans pou 33 zyèm anivèsè la, pou ke nou kapab genyen yon lòt nivo nan apwofondisman angajman espirityèl nou, pou nou pase nan yon lòt nivo nan angajman nou nan ministè. E nan okazyon 33 zyèm sa, nou gen yon bèl konferans ki planifye pou 8, 9, 10 e 11 avril pwochen. 8, 9 nan aswè, n ap genyen yon sware dedifikasyon kote nou envite tout moun, tout zanmi legliz la an patikilye, tout fidèl yo, tout manm yo, pou nou vini, pou ke nou chante ansanm, nou priye ansanm, e nou tande mesaj pou ke nou kapab, kè nou kapab reveye. Nou ape genyen nan samdi yon konferans la k ap kontinye, men se va yon joune atelye ke nou va fè, e nou ape genyen nan okazyon sa a de plenyè kote nou tout n ap vini ansanm pou nou adore ankò epi tande mesaj, men tou n ap genyen 7 atelye kote n ap kapab vini pou nou apwofondi yon tèm. Nou genyen de entèvenan trè kalifye ke nou envite pou sa, e n ap genyen de sijè tankou afèmisman espirityèl, kijan ou kapab fè edikasyon pitit nou, kòman nou kapab fè evanjelizasyon pi byen, kijan pou nou travay ann ekip kòm lidè, e plizyè lòt tèm konsa ankò. Donk, pa rate aktivite sa samdi maten 10 avril. Epi 11 avril, se va kilt aksyon de gras la, jou espesyal pou nou di Bondye mèsi pou 33 zan de fidelite anvè Legliz Batis Bere. Nan aswè, n ape genyen Agap ki va yon fason pou nou klotire tout selebrasyon sa yo. E se va pou tout manm Legliz Batis Bere pou ke nou kapab rejwi ansanm, manje ansanm e selebre gras Bondye pami nou. Nan kad 33 èm anivèsè sa tou, nou lanse yon kanpay de priyè. 33 jou de priyè san kanpe. Tou senpleman paske nou kwè ke kretyen an, li pa kapab viv san lapriyè. Li pa kapab viv san Bondye. Paske Bondye se sous nou. Se li menm ki pèmèt ke nou kapab nouri nanm nou, pou nou kapab gen nouriti espirityèl, non sèlman pou nou, men nou kapab pataje avèk moun ki bò kote nou. Nou gen pou n klotire tou avèk yon gwo moman louwanj ak adorasyon mèkredi ki ap 7 avril ki ap vini la. Pare w e rezève dat sa pou w kapab la. Padesi tou, ou bezwen rezève chak aprèmidi w pou w kapab vini nan Legliz Batis Bere 5 è pou 6 è 30 pou w kapab vin priye ansanm ak nou. Si w rate opòtinite sa, n ap live sou Facebook a 8 è chak swa pandan tout 33 jou sa yo. Nou genyen de livrè de meditasyon ki disponib kote ke w ap kapab chak jou ap li yon meditasyon ansanm avèk nou pandan tout 33 jou sa yo. Nan livrè sa tou, nou genyen de espas kote ke w ap kapab mete de rekèt de priyè e w ap kapab swiv rekèt de priyè ke legliz la genyen pou legliz la, e pou peyi a. Nou envite nou tout pou ke nou rezève dat sa yo, pou ke nou pa rate okazyon pou vin selebre avèk Legliz Batis Bere nan okazyon 33 èm anivèsè sa. Epi, nou nan okazyon sa tou, nou gen yon leve de fon ke n ap fè. Donk nou mande pou tout manm yo, pou yo pran yon anvlòp, epi yo pote pou okazyon sa. E tout moun ki enterese, yo kapab mande anvlòp tou pou yo distribye pami zanmi yo e pami kontak yo ki gen mwayen e ki ta renmen ede Legliz Batis Bere nan okazyon sa. An nou rejwi nou ansanm pou 33 zan fidelite Bondye pami nou, 33 zan gras nan Legliz Batis Bere, e an nou pare pou nou patisipe swa nan konferans la, swa nan agap la, swa nan aksyon de gras la, e an patikilye nou mande nou tou pou nou konsidere e sipòte ministè sa pou Legliz Bere kapab kontinye yon espas pou gras Bondye blayi nan Dèlma, kote se yon anviwònman pwopis pou nou grandi, pou nou sèvi.